rive nan Matisan, nèg yo fè nou moute anndan, anndan. Lè n rive sou tèren an, yo fouye nou, yo mete machin nan kanpe, yo fouye tout moun. Yo pran tout sa k sou tout moun. Mwen menm, sèl sa m sove. Ki te kenbe nan men m, lè m ap soti, m soti konsa. E li m sove. Tout moun, bous yo, telefòn, bous, telefòn, tout rete nan men nèg yo. On grenn polisye ki te nan machin nan, li tire, sèl grenn polisye a k rete kote machin, kote yo te rive pran nou an, polisye a li menm menm, nan tonbe tire, tonbe tire, dènye grenn katouch ki rete a, li fè tèt li kado l. Men misye te gentan fin tire premye grenn nan, apre sa l rele madanm ni. Li di madanm ni, jodi a m pap tounen non, pase m pap m pap mouri konsa. Se zafè dènye grenn katouch la l bay tèt li. Apre sa lò fini nèg yo rale l, mete l atè, nou tout fin desann, yo rale l met atè, yo tire l, yo krible l, yo fè l fè paswa. Sèl li k ret anlè a. Apre sa nou tout ki te nan machin nan, nou tout tounen. Mwen menm m tounen ak sèl sa sèlman. Nou pa gen blese bò kote pa nou? De blese k genyen, men se zam pa polisye a k blese yo. Ki kote nan Matisan sa rive? Non, m pa konn Matisan. Bò Sent Bènadèt menn. Ou te nan machin nan tou? Se fini. Bon, m fè yon pakèt defisi la menn. Yon ti deklarasyon m genlè pral bay anndan, wè si yo te ka ede m. M achte yon invètè menn pou 220 dola ameriken. Yo pran l. M achte yon regilatè pou 140 dola ameriken, yo pran l. Yo devi, bon, m achte yon valiz yè, yo devide tout rad mwen atè nèt. Yo pran valiz la, menm valiz la yo pran. Yo pa kite anyen pou mwen. Yo vide rad la yo atè anba machin nan, sèl sa m jwenn la. Nan ki konpayi ke nou t ap vwayaje? Voix des Anges. Bis Voix des Anges. Mwen ta pral Okay. Kijan eta sante a ye kounye a? Bon, monchè, li pral fè efè sou mwen, men li poko fè efè a vrèman. Men m konnen li pral fè efè sou mwen. Vè 7 è a la, 7 è. 7 è edmi pou l ye. Zòn 7 è edmi, paske 7 è nou sot la. E menm 7 è a nou rive Matisan, yo pran, yo tou pran bis la. E pandan m chita dèyè, m wè moun ap rale bis la, epi kounye a m ale m leve tèt mwen, m di m wè moun ap rale bis la. E lè m gade m wè nèg ak manch long sèlman. De blese ki sòti nan bis la, kounye a kote yo ye, yo lopital? Bon, yo genlè al lopital, y al lopital avè yo. Mèsi bokou. L ap fin tire bal ki nan zam li an, apre sa l ap touye tèt li li menm. Li di li gentan rele lakay li anvan l mouri. Li di l p ap tounen. Mwen menm, de zòrèy mwen e dèyè do m li te chita. M tande misye rele, li di m p ap tounen non. Paske m p ap tounen, mwen menm m p ap mouri konsa. M ap fin tire bal mwen, apre sa m ap tire tèt mwen. E sa m te tande misye di. Kite m poze w yon kesyon. Donk, li kòmanse tire avan menm ke yo kòmanse fouye machin nan? Monchè, ban m di w. Lè nèg yo fin rale machin nan, y antre anndan avè l. Lè y fin antre anndan avè l, kounye a se lè sa yo fè chofè a kanpe pou l ouvri pòt la. Kounye a lè chofè a ouvri pòt la, m pa konn si e patnè ki chèf la, yon grimo, do touni, l antre anndan machin nan. Lè l antre, l di bonjou tout moun. Nou tout di l bonjou, bonjou. Kounye a l di nou pa benyen ban m dan griyen non, e pa Jezi k la a. Depi l antre, misye ak 9 milimèt li nan senti l, li pa rale zam. 9 milimèt li m wè l nan senti l. E pandan l antre, misye rive kote m nan konsa. Pandan misye rive kote m nan, l ap avanse, lòt nèg y ap defile dèyè l. Polisye a te dèyè m, m tande pow! Polisye a tire, epi misye tou kouri l tounen. Misye kouri tounen, menm zam nan l pa rale, li kouri tounen, l desann machin nan. Kounye a, pandan misye fin desann machin nan, pandan l rive atè, m tande gen anpil repetisyon deyò a, m pa ka di w kòman, se anlè nèg yo ap tire, epi nou tout kouche atè. E lè n kouche atè a, bal ap pete deyò, gen youn nan pasaje yo ki di, Mesye, ann soti de men anlè pou n al pale ak nèg yo. Yo di chofè a soti, aprè yo di ann soti. Kounye a nèg la te jis dèyè, l gentan travèse tèt nou tout, li soti. Kounye a lè m wè misye soti, anben nou tout leve, nou soti de men anlè konsa. E lè sa a yo fouye nou, mwen menm m te gen 2 telefòn, m te gen youn Android la, m te gentan foure l anba kòbèy la, lè y antre yo pran l. M te gen yon ti ede m peze nan pòch mwen, yo pran l. Detan m ap soti de men anlè, bag maryaj mwen te nan men m, yo di, ey vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Yo di sa e lò men, e lò men. Yo di ban m sa. Epi yo pran l. Epi bous mwen, yo pran bous mwen. Yo pran, m te gentan gen lajan ladan, m te retire yon ti bagay, men si m konnen m retire pi fò. Ya, yo mèt pran sa k ladan l lan, m di fè m kado pyès yo non. Yo fin pran lajan epi yo lonje bous la ban mwen. Sa a kore sa nan bouch mwen la, anba pye m te gentan foure l pandan nèg yo potko antre. Ou konprann? E konsa bagay la fini. Donk jodi a la nou pap ka vwayaje? Non, non, mwen pran valiz mwen, yo vide rad mwen atè. Kounye a achte m achte sa la, m met rad mwen m al lakay mwen la. M pa vwayaje ankò. E m pa kwè Okay ko ap wè m la pou kounye a. Se pou Matisan. Se ta pou Matisan pou m pase mwen. Men kite m di w, se Pòtoprens ou abite oubyen se Okay w abite? Wi, Pòtoprens m abite. Donk ou ta pral travay Okay oubyen sa w ta pral? Non, non, m ta pral wè madanm mwen, pitit mwen. M ap travay Pòtoprens, madanm mwen, pitit mwen an pwovens. Vwala, e jan ke nou ap konstate la, zanmi tande koze yo, nou prezan bò stad. Jan ke nou ap remake la, machin sa a li menm li t ap pran direksyon sid peyi a. Vwala, nòmalman, tande yo pral rive Matisan. Jan ke nou ap remake la, anpil kout bal vrèman nan vit machin nan. Nou menm nou prezan pou nou kapab pèmèt ou viv kòman sa li menm.